Shit, man, kisa n pral kreye la, man? Shit, man. Pa gen okenn moun pou nou brase jodi a non, man. Yo, man, m tèlman grangou la, menm si m ta jwenn yon nèg m ap fizye l wi, man. Yo, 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 mesye, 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 kòman nou ye la? Ah, sa ki ye la, patwon? Gad kòman figi nèg yo fennen, mesye. Bon, patwon, men nou t ap tann wi. Patwon, m p ap vin moke moun isi, mesye. Patwon, fè yon bagay pou nou non, man. Sa k gen, mesye? La menm, grangou wi, man. Oh, mesye! Tèt chaje, tèt chaje, men sa m ta fè pou nèg yo la, mesye? Si m pa jodi, m pa kwè demen. M ap vini, m ap vini. M ap vini, m ap vini, mesye. Sa n gen, mesye? Al gad sa w sou gen lakay ou. Nèg ap pale nan zòrèy sou mwen, mesye. Talè m pa fè anyen non, apa, mesye. Patwon, fè yon bagay pou nou non, patwon. Nou gen pitit, men. Nou gen pitit, baz. Nou gen pitit, yo. M pral jere nou, mesye. N ap tann ou, wi. Nou gen konfyans nan ou. Poze, monchè, poze. M di nou m ap vini. Menm la menm m pa ka pran la, m a demi, wi, men. Kaka, ki mirak? Kèk rès tou, wi, nèg la pral pote. M te di nou m ap jere nou, mesye. M te di nou. Woy! Ay la. M te di m ap jere nou. Yo, baz, menm ke n grangou, nou pa mande w rès. Nou pa pèdi sa te krab, non. Ah, mesye. Nou te genyen? Kèk moun fou k sot bwè l la, wi. Bon, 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 Talè, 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 talè. Bon, pa fè m, monchè. Men, jan m wè w pote sa ba nou la. Mesye, n ap pran l oubyen non? Nou la, nou pa enpe. Mesye, nou pa fè piblisite pou mwen. Talè, talè. Alò, nou te achte youn nèf ba nou, pito pot sa ba nou. Nou jwenn tout nou bezwen kwè. Nou menm Ayisyen, nou pa bon menm. Pa t bon menm, non. Ann ba w mesye. Ah, ou te pote l, monchè. Ah, ou pot ba la, men nou pot yon ti rès ba nou, men. Ah, mesye, nou t ap pran. Yo, ah, monchè, men. Nou te lage nan chenn, mesye. Gad yon kaka. Ah, oh. Yo, nou manke mouri. Ah, nou p ap di m mèsi. Gras a la DG. Ale la, mesye. Oh! Jan w chich! Ou ba nou yon bagay, ou ba nou yon Fanta menn pou nou pa ta soufle men. Eh, mesye, eh, mesye, eh, eh, done a chanje kounya. Kòman l chanje? Lè moun chich ba nou bagay, pa soufle, soufle men kounya. Kisa? Lè moun chich ba w yon bagay, se foure dwèt la nan mouda w epi souse l. Oh! Gad on kout pik.